Manje sa, se limena sa depi w wè l vin la. Oh sista chérie! Sa w gen yon bèl konsa pitit. Kote sa n ap fè? Kò e ou menm kòman Se sa m konnen sè m. Bagay yo regle. E mwen wè jiska lè la fè wa. Pitit ou konnen apatman mari m nan achte pou mwen an nan Piantini an, donk li e li gen asansè, m poko al ladan. M gon bagay y ap prepare ladan pou mwen, se sa k fè m poko ale. Gad sa, epi m gentan nan pa m nan wi. Oh, men m poko antre. Lè m di w m gentan ladan l lan, m kòmanse bote konnen m pa pran bagay lakay mwen yo, sèl rad mwen. So m toujou ret nan menm kay la, men gen kèk bagay ki nan kay la. Ou dwe janbe piti. Pa ban mwen sè m. Vin chita, vin chita. Sa k pase? Ban m vin chita. Ay, chita, chita. Kounye a, oh, ki mirak ou mache pou kont ou? Kote gad di kò w te di m mari w la te mete avè w la? Sa w konnen, lè w vin fè kèk ti zen ansanm avè w la, m pa mache avè l. So li deyò, m kite l deyò nèt. Sa bon pitit. Mwen kite l nan makèt la ansanm avèk machin mwen an. M te di w m achte yon machin. Kounye a la, m vini sou moto. M pran moto vit. Menm nan kèk aselè m ap monte. Kòman w pran moto a limena? Non, m pran moto m. Mwen menm pa gen sa m pa janm monte l nan vi m non mwen menm. Jodi a m resi monte l. Gade m fin fon kè lè m ap monte moto sa. Sa k pase menm? Ban m wè. Ebyen sa k pase cheri ou konnen nèg m ap vin antre vin marye avè m la wi. Bagay serye? Ou pa wè pitit pa m nan te gentan fè yon ti transfè ou ta. Anben nou pral marye. Ou konnen nou fiyanse deja donk nou pral marye la e sa m ap prepare se sa k fè apatman an m vle l bèl. Degaje w ap di m yon bagay pou m pase nan bouch mwen. Limena. Èske w wè de tenten mesye? Wè depi dat m kanpe la menn. Manzè pa janm vini menn. Inèdtan m gen m kanpe la e l konnen e l konnen m pa jwe. Oh. Sa w konnen gen m pa gen tan pou m manje lakay la. Men m konnen w gen abònman a gwo restoran, kot restoran w te di m mari w lan te genyen an? Non, restoran m fache ansanm avèk moun yo k ap travay anndan m bay vag. Leve ou menm, degaje w ap ban m yon bagay. Sè m pa gen bagay pou w manje paske m konnen limena w ye se pizza w manje e pizza w manje pitit. Sa m jwenn m ap manje. Degaje w leve. Kounye a, li depann sa w fèk achte wi. Sa m te genyen l deja e m bay yon timoun Ayiti m pral fè kado l jodi a la m pa lòt valiz yo gen twòp pousyè dam nan pa netwaye yo m oblije pran sa m sòti avè l. Ah bon? Hey, se gwo koze. Ou konnen pitit n ap fè lobèy. Se sa m wè wi sè m. Pa fè m bliye manje a leve. Ki manje sa pitit? Sa w genyen pou ban mwen? Ala traka papa. Y ap tiye m nan manti la. Avè m yo di m. Bon kote m te jwenn machin. Limena foulay sa li vin tou grangou la wi, vin fè djòlè ban mwen oh li maril gen gwo restoran, oh li gen konbyen sèvant lakay li manti li tou grangou wi oh m poko konn wè limena konsa non eh limena sendomeng hey kounya menm e pou Bondye m bal sa wi m pa tap balil non m nan di w oh wi marye li sesi manti limena pa menm gen machin menm li di l gen machin. Ou fè se li tou lap bwè la wè. Kot sa li pa dwe limena manje nan sendomeng tou. Sista. Cheri. Vini cheri. Konnen ti pen sa ti pen sa vrèman fò byen donk. Sa k ladann la sista? Pa vin fè stil sou bagay mwen non. Pa fèm bagay konsa. Mwen pa renmen banm. Non pa fèm sa m. Banm di w mwen pa renmen banm bouton. Mwen pa renmen baw bouton m te di m pat gen pizza m konnen pizza w manje oh. Ou pa gen ji? M genyen. Si w te ka ban m yon ti chasè m mete nan valiz la. Pa gen sachè cheri, pa gen sachè, si w ap manje l manje l oh. Non. Ban m di w pitit. An palan de sa pitit, kilè w vwayaje la? E sa m di a m vini, m pa di w si m te pati. E sa k fè m ap plede rele w la m pa janm jwenn ou an? Mwen menm m t ap ekri w paske w te di m ou gen pou w ale, m panse w pa la. M vin la sou chans. Oh ey, kot iPhone 13 Pro w la menm? Non iPhone mwen an tonbe nan dlo m konnen depi l tonbe nan dlo m pa bezwen l ankò iPhone m pa itilize iPhone ankò sa se pa telefòn pa m li ye non telefòn sekirite a mwen kenbe l nan men m ou konprann? Ok m konprann. Men sista ou konnen sekirite a li m te kite l deyò. Bagay sa pa vin di m la menm. Pote plen, plen bagay. M ap tann li. Li pa tripotay, m ap fè tripotay. Non, pa si tèlman. M t ap pote yon ti kalpen pou li, sa w wè. Non, oh, kòman w pote, kòmsi la ou di m mari w gen restoran, epi ou gen konbyen sèvant lakay ou pa, oh, m pa, Ou konnen w pa konn fè sa m vle avè l. Dakò? Bon m ale non sista. M pa Ou t ap bwè ji a ankò, m t ap ba ou wi. Ah! M pa si tèlman renmen ji sa ou pral ban mwen an, genlè pa bon. Gade, m ap pote bòl la ba ou, m ap retounen, m ale. Oh, ou pral a bòl mwen an tou? Ah, kisa sa fè? Sista, m ap pale, ou tande cheri? Oh, dakò cheri. Gade, fò w vin wè machin mwen an wi lòt semèn. M ap tou desann la m al wè l. Ou mèt tann mwen. Non, e pa kounye a cheri. Non, ou mèt tann mwen, m ap vin pran bòl la tou. Fò m vin pran bòl la. Lòt semèn, dakò. Ou mèt tann mwen. Ok. Sa limena fò bay mizè. Kounya ni li ti wi. Kiyès k avè l la li al pran pen nan, al pran bòl. Li pral vòlè bòl la non fi sa. Li pral vòlè l apre sa l di m li te kraze non. Pral voye anba m al gade m wè ki machin gade kèk machin li prete wi. Al gade m wè. Cheri cheri doudou. Kèk cheri w la? An? Sa gen w fache Kèk cheri w la? E inèdtan m gen ap tann ou la Ban m di w yon bagay, m te gentan di w sa deja. E fini yon vye bòl nan men l ap pen anba, kote w pral avè l la? An? Cheri ban m di w. Kote w pral avè l? Ah talè tande m, zanmi m, yon kòb m t al dèyè nan men zanmi m nan la. Yon kòb li dwe m, m t al touche nan men l, ou konprann? Kounye a la m pa jwenn li, m rete m ap tann li, m ap tann li, m poko janm wè l. Ann ale chouchou. Ou pot kòb la mwen? M pa gen yon goud nan men m non cheri. Kòman m pa gen goud la? E pou vin kote m la? E m ap tann ou la depi dat sa? Oh e premye fwa m ap bo w? Gad yon tenten mesye, kòman ou frekan wi menn. Anben m monte. Kòman monte a? Bon, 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 fout yon ti la. A kòman se frekan menn. M fè yon pakèt bann tan la ap tann manzè, manzè gen kòb pou a kòman se frekan menn. Al monte chwal. Gad kòman limena frekan. Li sou moun anpil.